Nèg Sendomeng pa dyaspora. Ou pa kab viv Sendomeng, ou pa gen papye, ou pa ka pran lari pou al travay, kay moun w ap dòmi, epi w ap di w dyaspora. Salut moun mwen yo kòman nou ye bon maten an pandan m pral fè spò m chita nan machin nan vle wè bèk mwen so e m tou deside vle reponn avèk video sa video sa yo ke jèn gason sa fè pou l minimize ayisyen sitou kap viv an repiblik dominikèn so m pa vin la pou m moutre moun sa m genyen oubyen sa m pa genyen paske kèlkeswa kote yon moun ap viv nan mond lan la kounya eta peyi nou reflete sou nou nou pa fouti viv byen menm si nou ta gen lò menm si nou ta gen dyaman. Frè m, m vin la, m pa vin ba w repons ki miskle, di betiz menm jan a lòt moun yo ap fè l. Men m vin la pou m raple w frè m. Frè m, èske w konnen moun k ap viv nan dyaspora, espesyalman moun k ap viv an Repiblik Dominikèn, paske se sou yo m met aksan, pafwa nou konn leve yon maten epi nou ouvè frijidè nou, n ap etire manje ki kòmanse gate pou n jete. Epi bing! Telefòn nou sonnen, se yon mesaj WhatsApp ki monte, lè n gade se Majorie, se Juliette, Se Robert, se Francky ki ekri nou, di nou timoun yo ap trepase nan men yo Ayiti, yo pa gen manje pou yo manje, kay pa ka peye, yo pa ka al lekòl. So, lè konsa, mesaj sa nou pa ka gade l, nou oblije chache nan kwen kay la, si n jwenn yon 3000, yon 4000, yon 5000 peso pou n kouri nan biwo transfè ki pi pre a, pou n al fè yon transfè pou nou voye pou timoun yo pa mouri grangou. Epi lè n retounen lakay nou kounye a pou n al chache yon bagay pou n manje, se lè sa n ap reyalize ke kòb nou voye Ayiti a se te kòb pou n fè semèn nou. Kounye a kisa nou fè? Nou oblije al nan frijidè a manje nou ta pral jete yo se li menm nou chofe pou n fè semèn nan ap manje zanmi m. Lè w fè mòd jan de videyo sa, mòd jan de kòmantè sa, ebyen ou krache sou efò moun sa yo, ou tiye konsyans moun sa yo, ou tiye yo vivan, pandansetan yo la se pou ede moun ki pi mal pase yo. Zanmi m, jodi a Ayisyen k ap viv ann Amerik di Sid, Brezil, Chili, Ekwatè, Venezyela, yo pa bezwen mòd jan de videyo ak kòmantè sa yo, yo bezwen sipò. Zanmi m, Ayisyen k ap viv ann Amerik di Nò, Kanada, Etazini, yo pa bezwen mòd jan de kòmantè sa yo, yo bezwen sipò. Ayisyen k ap viv ann Ewop, Lafrans, Langletè, Lalmay, Ayisyen k ap viv ann Azi, Oseyani, ann Afrik, yo bezwen sipò nou. Pa imilye yo, pa minimize yo, espesyalman Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, zanmi m. Zanmi m, èske w konnen gen de moun ki konn kite Ayiti l al nan yon peyi etranje, espesyalman an Repiblik Dominikèn, lè l gade li pa ka fè anyen, kounye a ki sa k pase? Li tiye tèt li. Ebyen, se mòd jan de kòmantè sa, mòd jan de videyo sa, Ayisyen parèy nou menm ki tiye yo, ki koz yo tiye tèt yo. Paske nou mete yo deyò lakay yo, nou toujou ap fè yo raple yo ke yo pa moun. Tan pou yo tounen Ayiti, yo oblije tiye tèt yo. Zanmi m, Ayiti jan l ye la a, se pa se moun tankou w yo ki koz Ayiti nan eta l ye a frè m. Silvouplè, chanje kòmantè yo, pa fè sa, nou gen bezwen w. An Repiblik Dominikèn, n ap pran ase imilyasyon pou ou menm kòm Ayisyen pou w ap imilye nou tou. Silvouplè frè m, pa fè sa. Nou konte sou sipò w, m ta swete w chanje fizi w zepòl. Nou renmen w anpil, babay.